Fò m di w ke Agwe soti vrèman de listwa papa m. Papa m te pran bato pou ale Ozetazini, te pran kanntè an 1981, men li pa t rive. Li fè 22 jou sou dlo san bwè, san manje. Epi, men malerezman, kapitèn nan pèdi bousòl la, misye genlè sou, daprè sa papa m di m. Epi, mirakilezman, te gen yon bato ki t ap rantre an Ayiti. E se bato sa k sove yo sou lanmè a, ki fè yo retounen an Ayiti aprè 22 jou sou lanmè a. Ayayay, Samuel Suffren, mwen menm se yon reyalizatè e pwodiktè, paske m ap pwodui, bon, m pwodui fim mwen, an menm tan m ap travay sou de lòt fim ke pa nesesèman mwen menm ap fè, ke m ap pwodui. M se senaris paske jiska jodi a m ekri tout fim mwen yo. E vwala, apre bon, byen si m te gen de lòt pakou, j'étais photographe avant, m fè anpil grafism tou. Donk jodi a m vrèman aksantye sou sinema a e se la m ye. Kapitèn Philippe di m bato a prale nan jou yo la. M gèlè ap pran chans mwen. M ta manyen dola ayisyen. Kounya m pral pran dola ameriken cheri. N ap rele la. Pi bon zanmi fwontyè se lanmè. Pou pale de sinema, fò nou pale vrèman de odyovizyèl paske se la m soti an vrè. Se ke mwen, m te tou piti, lè papa m te konn fè m al pase vakans avèk de pent. Sa di papa m te konn vann tablo a epòk e ke nan nou kat pitit li a, li te chwazi, m pa konn pou ki rezon, ke m te dwe pent, wè sa m di w. E donk, m te benye nan yon kominote de pent. Bon, byen si, se te de penti artizanal, men se trè to m konn melanje koulè, eksetera. Donk aprè, de la etan, bon, m pral grandi, m pral rankontre yon zanmi m ki te gen yon kamera, e ki pral lage kamera foto a nan men m, epi, vwala, m pral vin fè pratik fotografi. Donk, m pral kòmanse pa la fotografi. Epi de fotografi etan, m pral fè grafism, m fè anpil afich pou anpil festival, sitou nan Pòtoprens, anpil, anpil festival ke, vwala, e m fè afich pou yo. Aprè, bon, byen si, m gen de parkou de lòt kote, m te travay antanke grafis. Aprè, ça va venir le cinéma. E sinema, jisteman, m toujou ap pale de kominote paske avèk de zanmi, nou pral kreye yon klèb de sinema. E klèb sa a, nou pral gade fim ansanm, diskite sou fim ansanm. E de là étant, on va créer un collectif de photographes et de cinéastes. Et puis voilà, ça, et depuis, sa pa kanpe. Pou sinema, on va dire Agwe, kòmsi se premye kourtmetraj pwofesyonèl, sètadi avèk yon kad, vwala, ke m reyalize e ke Agwe se premye fim ki pral mete m o devan de la sèn e ki pral gen grann premyè li nan Locarno, ki se yon gran, youn nan pi gwo festival nan lemonn, men se yon festival an Swis. Epi aprè, fim nan pral pran yon pri FESPACO. FESPACO se le plus grand festival cinéma africain dans le monde. E mwen, m te di sa lè m te pran pri a. Pou mwen, pa gen pi bèl espas ki te ka rekonèt travay mwen ke la terre africaine. Donk, bon, se apati de la ke sa derape. Se premye fim nan, premye kourtmetraj la ki fè ke, vwala, ça s'enchaîne. Fò m di w ke Agwe soti vrèman de listwa papa m. Papa m te pran bato pou ale Ozetazini, te pran kanntè an 1981, men li pa t rive. Li fè 22 jou sou dlo san bwè, san manje. Epi, men malerezman, kapitèn nan pèdi bousòl la, misye genlè sou, daprè sa papa m di m. Epi, mirakilezman, te gen yon bato ki t ap rantre an Ayiti. E se bato sa k sove yo sou lanmè a, ki fè yo retounen an Ayiti aprè 22 jou sou lanmè a. Donk, lè papa m te, lè m vin grandi, en, papa m potko rankontre manman m, epi aprè li pral rakonte m istwa sa. Apati de listwa sa, m vin, bon, tout rèv papa m se te toujou ale Ozetazini, tout lè n gran. Apati de listwa sa, de rèv ameriken sa papa m te genyen an, apati de la, mwen vin vle kreye, mwen vin kreye yon sòt de, yon èv fiksyonèl, yon fiksyon, kwa, sou, pa moun ki prale, men moun ki rete. Sa vle di, kòman nou tann lè yon moun ale. Pa egzanp, moun nan ale, li di l ap vini, ou la fè 10 jou ou pa tande l, ou la fè 10 an ou pa tande l, ou la fè 5 an ou pa tande l. Se di, li, yon moun ki pran bato, se yon risk, se di. Donk, apati de la, m pral kreye yon istwa e de yon nèg ki deside li prale, l ap kite madanm li ansent. E kounye a, madanm sa, kòman ou ka tann yon nèg, kòman ou ka tann yon moun? Li te ka ni pou gason, ni pou fanm, men sa te vin enterese m pou m travay sou latant. Se la tout listwa a soti. An vrè, an vrè, fò m di w tou ke fim nan, li tounen Jakmèl, e li tounen vrèman nan yon kominote Jakmèl. Anvan, fim nan pa t rele Agwe, fim nan te rele 10 jours 10 ans, yon bagay konsa, oubyen, m te pase a plizyè non, plizyè tit. Men lè m vin sou tounaj la, gon sèn nou ap fè sou lanmè a, se di kote moun yo gen plizyè bato, gon maryaj nou fè sou lanmè a, kote moun yo ap jete diri, ap jete chanpay nan lanmè a. Epi tout moun ki te sou bato a, paske m tounen avèk yon kominote, nou te yon, vwala, yon dizèn, yon ventèn, je sais plus. Tout moun ki te sou bato a, yo deside, yo di non, sa se yon, sa se Agwe, sa se pa lòt bagay. E se la tit la soti. Donk, an vrè, se pa mwen menm ki te deside tit la antanke tèl. Men se, vwala, kominote a ki di non, sa se Agwe, sa se Agwe. Epi bon, m di, bon, ekout, fim nan ap rele Agwe a. Wè, Agwe fè festival Locarno, e apre sa, li fè Fespaco, e ki pran pri des films de la diaspora, Fespaco. Bon, apre sa, bon, Agwe pral tounen partout dans le monde, aux États-Unis, en France, en Angleterre, Grèce. Donk, jiska prezan, Agwe ap kontinye tounen. Donk, wè, fim nan derape, kwa. Se vre ke lè m te fè fim nan, bon, m ap di l pou tèt mwen, men m ap tou pwofite di l pou lòt moun oubyen konseye de lòt moun, jèn ou pa jèn, peu importe, nenpòt moun ki anvi rantre dans le cinéma oubyen nan nenpòt medyòm, anfèt. Anfèt, m panse premye travay la pa dwe fèt yon travay pou moun, ou wè sa m di w. Premye travay la dwe fèt pou tèt ou dabò. Sa di, lè m t ap fè fim nan, m te vrèman vle eksperimante listwa papa m, oubyen, dayè, se yon fim m te dedye a papa m. Se di, se pa t yon bagay de lòd de, o, m pral fè sa pou m ka parèt, pou m ka, se pa t sa lide a te, se te vrèman, après la mort de mon père, papa m fin mouri, gen anpil bagay ki pase nan lavi m, e vwala, des hauts, des bas, des turbulences. Epi bon, youn nan mwayen m te genyen pou m te eksteryorize, eseye mete mo, eseye fè yon zèv pou m, vwala, pou m salye la mémoire de mon père, se te fè sa. E bizarman, sa a derape. Se di, sa fè festival sou festival, bagay la derape. Dezyèm fim nan, otan parèy. Kòmsi se pa yon bagay m fè pou m di, bon, li prale la oubyen sa. Se pa konsa m fè fim yo. M vrèman fè yo pou m eksperimante pwòp tèt pa m, ale au plus profond de moi. Vrèman, non, se toujou de zak sensè, de zak anndan m. E a ce moment-là, ça dérape. Premye pwojè m, se di ke lè m fin fè pwojè a, m pa t gen kòb pou m peye kay mwen nan menm ane a, paske m te mete tout sa m gen ladan l. E jan m di w lan, bon, m te gen chans kanmenm, pandan lavi m te travay sou plizyè pwojè, m te ka ekonomize, men nan sa m ekonomize yo, m te pran tout mete nan fim nan, san ke m pa t konnen, m pa t konnen kisa ki pa sa, se di, aprè j'étais aussi bien entouré, se di, fò m di sa tou, se di, m te kanmenm gen de moun ki te dakò patisipe, mete men, wè sa m di w ladan l tou, se di, donk se sa, dezyèm fim nan se te parèy, sa m te gen kòm ekonomi, m mete l nan fim nan, e Jiskaske, bon, la, jodi a, m siyen avèk yon kopwodiktè sou pwochen fim mwen, eksetera. Men sa m ka di pou nenpòt moun, se di, sa k pi enpòtan, se kòmanse fè avèk sa w genyen dabò. Avan w reve, kòmsi se gwo kamera, gwo bagay, gwo si, gwo sa, fè ak sa w genyen. Se di, kisa w genyen jodi a, enben, fè avèk. Se di, se sa m ka di, se sa m ka konseye, anfèt. Kòmanse. Vini, bebe, vini. Ale, ann mache. Papa, kilè manmi ap voye yon lòt kasèt? Bèl bebe, ann ale. Bèl. Manje. Bèl, bèl bebe, bèl. Anfèt, fò m di ke sou istwa papa m lan, sou le rêve américain, m deside ke m ap fè yon triloji. E dezyèm lan, jisteman, se yon dezyèm volè. Yon triloji, se twa fim. E dezyèm lan, se dezyèm volè a, ki se Des rêves en bateau papier. Men la, m te plis enterese m kounye a avèk yon fanm ki pati, paske papa m te di m nan bato a te gen de fanm. Pa t gen anpil fanm, men te gen de fanm. E papa m di m, te toujou di m, si ou konnen gon fanm ki pran kanntè, ki voye yon dola ba ou, pran sa gran, menm si se yon dola. Li di, imajine, se yon lanmè, yon fanm ki fè 20 jou, li pa fè twalèt de bal, k ap fè twalèt de bal a dlo sèl, a dlo lanmè. Imajine sa sèlman. Di, a se moman la, nan dezyèm fim nan, m te enterese avèk la femme qui part. Le premye a, se te gason an ki te ale. Dezyèm nan, se fanm lan k ale. Men kounye a, kòm se moun ki rete yo ki, ke m filme, sa vle di se yon nèg ki rete. E fwa sa, se nèg la ki rete a timoun nan. E ke la, se nèg la k ap pran swen timoun nan. Epi bon, m te enterese tou avèk l'image du père, paske jodi a nou nan, n ap viv nan yon è kote kòmsi gen yon sòt de, pa ke devalorizasyon, paske gen de papa, papa ki motherfucker vre, ki pa pran responsablite yo, men mwen menm, m te viv avèk yon papa ki te sousye, yon papa ki te pran swen timoun li, se papa m ki te konn mennen m lekòl, papa m te konn fè manje pou nou manje. Sa vle di m viv yon imaj du père responsable. E nan fim sa a, m te anvi travay jisteman sur le père responsable. Kòman yon papa ka responsab, kòman yon papa ka yon papa byenveyan. Donk dezyèm nan se te sa, se te le père qui reste et la femme qui part. Fim nan pral genyen de seleksyon, e de seleksyon enpòtan, se di gen yon gwo festival e Berlin kwa, le festival de Berlin, ki seleksyone fim nan, e gen Sundance Ozetazini ki seleksyone fim nan. Fò m di ke jan de festival sa yo, ou pa ka fè tou lè de a la fwa, fò w chwazi youn, ou wè sa m di w, se di, se te, donk bizarman fim nan tou bònman tonbe nan de gwo festival. Donk m te oblije chwazi, e m te chwazi Sundance. E Sundance se te yon vrèman bèl eksperyans, se te, se pi gwo festival endepandan Ozetazini, ki youn nan pi gwo festival nan mond lan. A di se te yon vrèman bèl eksperyans, men aprè Sundance kwa, fim nan pral derape, se di ke la m pa ka kontwole, on est à plus de cinquantaine de festivals, tèlman fim nan fè de festival e plis d'on dizèn de pri. E maten an la, avan m fè entèvyou sa, maten an m resevwa yon mesaj de FIFIB, Festival de Bordeaux, ki prime fim nan. E pi bon, sa piblik, donk fim lan aktyèlman, li kalifye aux Oscars. Donk li ap konkouri, bon, byen si se yon gwo batay paske gen plizyè etap, men nou pase premye etap la, e gen yon dezyèm etap k ap soti le 19 décembre, je crois, k ap gen yon lòt lis, vwala, de fim ke y ap shortliste, men kalifye aux Oscars, se des milliers, des milliers de films dans le monde. Donk, m pa wè ki pi gwo bagay ki ka rive fim sa, kwa.